Jodi madi, jou giyon, jou regleman. Gon vèditè k rantre la nan badi a k fon frekan avè chwal la. Jodi a m ap jije avè l kanmenm, m ap fè respekte fanm Okap. Mwen fanm Okap, m ap fè respekte sa. Hehey! M regrèt sa pou li. Kote fanm Samy? M gen komisyon pou ou isi a. Met sa nan pòch ou pou mwen, ay ranpli misyon an pou mwen, nou nan batay! Yo, on weekend ret on weekend. Gad kòman n ap byen trip la, man. Sa l ye, freo, sa l ye? An palan de sa, papa, kòman mouvman yo ye menm? Monchè, ou konnen, nèg ap met may, baz. Di m non, kòman sa ye pou ou menm avèk Dadou Love? Tout bagay anfòm wi, baz. Ou konnen, pa rapò avèk bagay ki te pase a menn a Nadia a menn. Manzè ap fè ti ridikil, manzè pè pou Nadia pa manje m baz. Baz, m pa kont li non papa. Ou konn dam sa pa jwe. Ou mèt kwè m Nadia pap kite sa konsa. Chè m ap redi w sa ankò baz. Djab pa manje tòk baz, san tant ti rès li ye. An pasan m fè tout semèn nan m pa wè w baz. Kibò w te ye? Monchè m te pull up San Paulo avèk madanm mwen menm yè m vini baz. Se lanmou fou hein brother. Ou pap vin fawouche m la non frè m. Pou sa w fè Nadia pou Dadou Love, se lanmou fò w fè l. Monchè pou sa medam yo ap fè blòdè yo nan lari a mesye, m resi fon bòt. M tande banm pote yon pou m kòm yon héros de l'année. Ou pa manti mwen non medam yo fò anpil wi. Mwen fout Pilex, gad yon boul pik, fòm wè sou sa. Yo, an verite fanm sa pa senp. Ou wè m just wè l la frè m, kò m fè chè de poul. Kilè w te fèt an kwaf blòdè? Ou pa janm kwè nan anyen. Antoulèka frè m di w sa mwen menm fanm sa pa senp. Si w ale zafè k te gade w. Monchè, m a ba w repons tande blòdè. Degaje w frè m. M lage blòdè. Degaje w. Demwazèl, silteplè fon ti tann mwen. Sa w gen mesye? Mwen pa gen anyen non, jis mwen vle felisite w pou bote w. Felisite pou kisa? Paske jan de bote sa yo trè ra a twouve. Mèsi. Bon, ou konnen dwòg pa nan pase 10 chemen pou di sa l gen sou kè l. Jis mwen vle posede w. Gen tòg isit wi. M panse se sèl Ayiti ki te gen tòg wi. Ebyen w twonpe w bebe. Ebyen di sa w gen pou di a non. Di m non bebe. Ou gen mari? Non m pa gen mari, poukisa kesyon sa? Jis mwen vle fè l avè w. E vre? Ou kwè ou ka jere zen sa? Oh cheri, e youn ki anfas ou a wi bebe. Ebyen, pwouve m sa depi kounya. E bebe, ann al lakay mwen, m al pran swen w. On y va chérie. Ebyen nou pral pase yon moman inoubliyab. Nadia gen rezon l voye m la, misye renmen fanm, ebyen se nan mòg pou l rive lè l fin kouche avè m. Bebe sa w gen w lwen konsa? Oh, anyen non. Gyèt mesye! Kot fanm nan? Se gad jan kò m ap fè chè de poul. Gyèt mesye genlè m pran nan zonbi. Pilex te pale m. Si se pa ti bag sa misye m mouri wi. Oh. 100 tan ti rès. Ey gason m vini pale w. Se mwen papi. Depi avanyè m pa manje la, vant mwen m santi m fèb la lap trennen. Èske w gon ti bagay w fè m kado souple? An pa gen pwoblèm non papi, map jere w papi. Ok kenbe sa nan men w. Ok mèsi wi. Non pa bezwen mete ajenou papi, map jere w ok. Ok. M gon kado pou ou. Men ti bag sa, map ba ou l, tout kote w pase, ni lè w nan danje, wap itilize wap mete l nan dwèt ou pou l kapab pwoteje w. Ok mèsi anpil wi papi. M pa rete non. Mesye oh. Nan lavi, pa janm gade moun sou aparans. Si se pat granmoun sa, pa konn kote lavi m tap ye. Oh sista kòman w ye? M anfòm wi madanm e ou menm kòman w ye menm? Mwen byen wi, dat ou pa vin isit la? Ah m pa wè w, m chèche kote w ye. An pasan, m konnen w sot mache w bouke, w pap bwè anyen? Kisa w gen kòm bwason? Gen koka, gen ji, gen byè. Ban m yon byè silteplè. Dakò. Men ni madanm. Mèsi chè. Aprè sa, kote ou pase menm? M pa janm wè ou. Mwen pa t la. Filex te gen yon mwa konje, nou te tou al pase l San Paolo. Hey, sa ou di m la se gwo koze papa. Wi pitit, mwen t al byen pase. Humm, jan m konnen ou renmen sa. Ou met bòy nan pwa w. Wi kòkòt, mwen fè l nan gou jezi. An pasan, m gen news pou ou. Ban m di non pitit, ou konnen m renmen sa. Sa w gen w cho konsa? Talè m pa di w li. Ale kòkòt, di m li. An pasan, ou pa remake oken chanjman nan mwen menm? Dis-moi donc, qu'est-ce qu'il y a Carola? Poukisa tout sekrè sa yo? Je pense que je suis enceinte. Hey, kisa ou di m la a? Wi pitit, mwen gen 2 mwa depi m pa wè règ mwen. Kisa Pilex di menm? Mwen pa konn kòman l ap reyaji paske mwen pa ko di l sa. Marenn tou pou mwen. Zewo fot cheri. Nou tout fin manman sou mwen la a? Pran pasyans bebe, yon jou kou jodi a w ap gen l. Sa k ta di sa? Mwen menm Carola. Mwen gen yon vi stab. Sa ou panse menm kòkòt sa wap fon ti shopping avèm. Ann ale non, pase m pap fè anyen la. Sandria, mwen pa gen mo non pou m remèsye w pou tout sa ou fè pou mwen. Pa enkyete w cheri. Se poutèt sa de moun byen. Pou ede youn lòt nan move moman difisil. San ou mwen pa kwè mwen tap soti nan enpas mwen te ye a. Mwen byen kontan dèske mwen ede w simonte enpas ou te ye. Anfen cheri, mwen pa wè kòman mwen ta remèsye w pou tout sa ou fè nan vi m. Ban m di w yon bagay, si toutfwa Kasita di w li dezole pou sa k te pase a, li ta vle retounen nan vi w ankò, kisa w fè? Cheri, pou mwen Kasi est morte et enterrée, nan memwa m li efase. Ou si se pa emosyon k ap pale? Men cheri, ou konnen m pa emosyonèl. Poukisa w poze m kesyon sila? Se jis pa kiryozite, se pa pou anyen. Sandria, ou konnen vini avèk ou la a bò plaj la, li fè m byen anpil. Non sèlman pou m gen w kòm yon bote bò kote m, epi vag lanmè a k ap fè bri nan zòrèy mwen, sa fè m kontan. Mwen menm tou cheri, m kontan anpil tou. Cheri, poukisa yon moun tankou w selibatè toujou? Paske mwen poko janm jwenn prens chaman pa m nan. Ban m di w bebe, prens chaman li pa egziste. Pa gen yon moun ki rele prens chaman. W ap pran yon moun, epi ou menm w ap fè l yon prens chaman pou ou. Se sa lanmou mande. Dèfwa moun ou renmen an konn tou la avè w, li pa rann kont ak sa. Men poukisa w pa pran m pou prens chaman w? Kèt mesye. M pa gen lechwa non. Se etaj a ye pou m ale wi. M pap ka rele wey non pou nèg yo pa gen kontwòl mwen. Ban m voye vòys pou li pito. Wey sa k ap fèt la ou anfòm? Monchè mwen bezwen w ijan wi baz. Ey patwon kòman w ye menm? Sak gen la menm? Gen misyon pou mwen? Non monchè, se yon sèvis mwen bezwen nan men w wi baz. Ye patwon, ou konnen m toujou disponib pou ou menm. Di m sa w vle a sèlman epi patwon frè. Gade non, prepare yon chanm kite pou mwen, epi apre yon inèdtan vin chèche m nan ti ayewopò prive a. Dakò patwon, ou tou di l. Pa vin ak bèl machin non, yon fason pou moun pa gen kontwòl mwen. Dakò patwon, pa gen pwoblèm. Patwon, pale avè m non, sa k pase w menm? Ou kite tout biznis ou pou vin isit la menm? Monchè wey, m ap mete w alèz paske mwen fè w konfyans. W ap travay avè m lontan e w toujou rete fidèl avè m. Yo, patwon, ou konnen pou sa w fè pou mwen, m p ap janm ka bòde w menm. Monchè, w konnen vrè rezon ki fè m la a? Ou konnen vye chyen yo bay pou Frito a? M te pran misye nan lari, l t ap manje lafyant. Mwen pran l, mwen ankadre l, mwen mete l sou moun. Jounen jodi a, ou konn misye pa wont, se nan fanm mwen li wè. Sa w di m la, Frito ki fè aksyon sa a? M pa kwè bagay sa, patwon. Ou konn sa k zwin an? Mwen kenbe yon flagan deli sou pwòp kabann mwen ap dòmi an menm. E ou menm, kisa w fè menm? Ou konn tanperaman m deja. Mwen fiziye yo toulede. Malchans pou mwen, te gen yon temwen ki t ap swiv aksyon an. Moun nan filme m, l al denonse m nan lapolis. Aktyèlman la m gen avi de rechèch dèyè m, se sa k mennen m bò isi a la. Mwen konprann ou patwon. Moman an vrèman difisil pou ou. Men kòman w fè vini san w fè remake w? Monchè, se yon bon zanmi mwen genyen ki ede m pou m vin la baz. Yon zanmi m te konn fè biznis avè l, se misye ki mete m nan avyon prive l ki voye m vin la. Mwen pati kite tout byen m dèyè a. Aktyèlman la, sèl espwa m genyen, se sa m te ba w jere. Pa enkyete w patwon, tout bagay ap an lòd. Monchè, e, wi, mèsi anpil pou fidelite w. Wildo, Multiservicio y Agencia de Viajes.